Finalman, le premye minis Justin Trudeau, ki se premye minis Kanada a, resi deside definitivman pou bay Ayisyen yon lòt fòm de refleksyon. Kanada eksplike li pral resevwa plis pase chak ane yon 30 mil pèsonalite k ap sòti ann Ayiti pou al travay. E detay sa a, li sòti, medam, mesye, sou youn nan sit ofisyèl gouvènman Kanada ki pratikman k ap eksplike yon pakèt bagay ki ekstrèmeman enpòtan pa rapò ak to chomaj, pa rapò avèk kriminalite, pa rapò ak grangou ak lamizè. Men, medam, mesye, Premye minis Kanada a, misye eksplike yon pakèt bagay. Yo pral fè yon pakèt leve men pou Ayiti. Piske Kanada chaje yon pakèt travay, malerezman pa vrèman gen moun ki pou fè l. De lòt bò, m pral ba w detay de sa k ap pase, mes frères et sœurs, nan peyi an la a, pa rapò ak yon nouvèl ki gaye wonn nan. Le prezidan Sena Joseph Lambert, mouche sa resevwa yon pataswèl marasa nan men blan meriken, aprè madanm misye te fon kout pye vin ba l yon ti tan, aprè kèlke tan deja yo fè yo pa wè. Ebyen medam mesye, daprè gede an, madanm nan deside di l ap retounen al jwenn mari l, se mesye lè w pral tande FIFININI, madan Lambert pa ka retounen Lèzetazini Damerik. Tout detay yo pral vini nan emisyon sa a, ou pral sezi tande. Toujou nan sa ki gen akwè ak fòs militè ki ta dwe debake nan lakou Pòtoprens. Kisa bagay la ye? Le Canada parle via premye minis li m pral fè w tande, misye di li sèmante 7 fwa 77 fwa, kèlkeswa jan sa ye, ou vle l ou pa, Le Canada ap oblije debake nan lakou Pòtoprens an zo plendeng, an zo devan pou vin bay yon èd pa rapò ak jan sitiyasyon ap deteryore. M pral ba w tande, m pral fè w konprann. Bonjou, bonswa pou nou tout, kouman nou ye? Èske n ap kenbe? Non pa m se nèg k ap fè koze a. Mèsi ak nou tout ki toujou pran le swen pou gade, pataje, renmen tout emisyon nou fè yo. Sa fè m plezi anpil. Jodi an m pap gentan salye nou tout paske bourik chaje pa kanpe. Kisa k ap pase? Le prezidan Sena, mesye Lambert, misye pratikman gen anpil difikilte aprè madanm ni fin ni ba l on ti tan, nou ta ka di vin ba on de twa bon kraze, pase on ti tan ansanm. E nan moman sa menm, aprè anpil jwa, madanm nan vle retounen al jwenn de twa nan fanmi an k anlè a. Se lè sa Lèzetazini Damerik ap enfòme ak mesye Lambert, FIFININI, madanm ou pap ka retounen nan peyi Toto Sam. Mesye Lambert pa dòmi byen ditou. La a nan Dèlma, aksyon sa rive. Mesye a rele anmwey, li pa konn ki pòt pou l frape. Nan moman menm n ap pale a la a, Lambert rele tout moun ke l te konnen nan gouvènman ameriken, se nad marinad. Lambert rele Core Group, se nad marinad. Nan moman menm n ap pale a la a, se yon bagay ki difisil pou Lèzetazini Damerik ta apwouve ankò yon fwa viza koure gason sa ak tout madanm ni ki pratikman selon imigrasyon ki ta patisipe nan de bagay ki trè louch k ap rive peyi Dayiti nan moman menm n ap pale a la a. Antouka, gen anpil detay ki pral rive. M ap kenbe nou enfòme de tout sa k ap pase nan lakou Pòtoprens. La dernière chose que vous devez savoir, le Canada pratiquement deside pou l debake an zo plendeng, an zo devan, an gwo Vensan pou vini nan lakou Pòtoprens, vin bay yon èd militarize nan sa k ap pase a la. Ou p ap mande m koze, se mwen k ba ou l, ban m kite w tande Justin Trudeau, le premier ministre canadien, ka surmonter la pente afin de dévoiler, hein, leur intérêt nan sa k ap pase Ayiti an pou yo rezoud li. Bonjou, bonswa pou nou tout. Consensus sur quel genre d'intervention la communauté internationale peut offrir pour contrer cette crise abominable en Haïti. Mais on est aussi en train de travailler directement avec nos partenaires de la région et d'autres pays des Caraïbes. Les Américains sont préoccupés aussi pour voir quelle serait la meilleure façon d'aider dans cette situation atroce. On comprend à quel point il y a beaucoup d'Haïtiens qui veulent pas voir de l'intervention internationale. Ça, c'est une réalité. En même temps, on regarde la crise, les viols, la violence, la pauvreté, la choléra, la crise sanitaire, puis on se dit, il faut qu'on intervienne d'une façon ou d'une autre, mais c'est une question de travail avec les partenaires pour s'assurer que cette fois-ci, on puisse aider. Are you going to Vous avez perçu un sentiment en Haïti qu'on ne voulait pas d'une force internationale qui débarque en Haïti? Ben, il y a énormément de gens qui soulignent en Haïti qui ne veulent pas ça. Les différents partis d'opposition veulent pas voir le gouvernement haïtien renforcé. Il y a aussi encore toujours les élites haïtiennes, les oligarques qui sont, eux, responsables de beaucoup de l'instabilité, qui veulent jouer de la politique, qui veulent étendre un petit peu l'instabilité et la misère du peuple haïtien. À un moment donné, on ne peut plus accepter ça. C'est pour ça qu'on est en train de regarder d'aller à l'avant avec des sanctions, mais on sait que des sanctions, c'est pas assez en soi. Mais il faut faire très attention qu'une intervention soit acceptable pour le peuple, pour aider le peuple. Merci beaucoup tout le monde. C'était Justin Trudeau. La.